M salye nou, m di nou bonjou, m di nou bonswa. M gen lontan ke m pa t parèt sou chanèl la. Donk akoz biznis yo te gen pwoblèm eksetera, m pa t gen lòt enfòmasyon m te pataje avè nou, m te oblije fon silans. Donk pou le moman kounye a la, mwen gen yon enfòmasyon ke m ta renmen pataje ansanm avèk nou. Premye bagay la se ke mwen vle rive avèk 1000 abòne, yon K. Avan ane a fini m ta renmen rive a yon K. Sa vle di moun ki abòne a chanèl la, yo kapab fè sa rive rapid vit. Paske gen moun detan twa mouvman, yo rive avèk 1000, 2000 abòne nan de twa mouvman. Men mwen menm, fanatik mwen yo, yo pa fè sa pou mwen. Swa yo pa renmen m oubyen m pa konnen, oubyen enfòmasyon m ap bay yo pa bon. Donk, mwen konte sou nou pou n kapab pataje videyo yo lòske m lage yo, eksetera. Donk, ki enfòmasyon ke m vin pataje avè nou jodi a? Enfòmasyon m vin pataje avè nou se enfòmasyon konsènan wout. Se pa enfòmasyon biznis non, enfòmasyon konsènan wout. Ya, enfòmasyon konsènan wout la. Yon zanmi m gen k mouri nan wout la. Sa pa, m pa ka rete endiferan pou m pa bay moun konsèy, moun ki gen ap pran wout pou y al Etazini. Donk bagay sa tèlman fè m mal, m oblije fè yon videyo nan memwa misye. Yon jèn gason. Donk m ap met foto a nan videyo a pou nou kapab wè li. Jèn gason ki mouri, li te ansanm avèk pitit li, zanmi ni, epi li mouri. Donk c'est pour vous dire que wout la trè trè danjre. Wout la trè trè danjre. Ou menm ki deja ladan, ou menm ki gen pwojè pou al pran wout la, m p ap di w ni ale ni pa ale. Men sa ke m pral di w la yo, w ap konnen si ke ou dwe ale oubyen ou pa dwe ale. Genyen yon forè ki rele forè de Darien. Forè sa a, ou gen 6 a 7 jou pou w ap fè ap mache ladan l. E se nan forè sa a, plis moun mouri. Gen yon enpas dlo pou travèse, dlo sa a, li konn wo, l konn pran moun, moun konn mouri ladan l. Donk, wout sa a, si ke ou pa prè pou kapab, si w prè pou mouri, ou kapab fè l. Si w prè pou yo fè masisi avè w, ou kapab fè l. Si w prè pou yo kouche madanm ou, kouche fi a menm, si l prè pou yo kouche l, fè l nenpòt bagay, nou mèt fè wout la. Paske gen seri de bagay dwòl ki pase anba raje sa a. Konprann? Yon lòt bagay ankò. Si w prè pou pèdi tout sa w genyen nèt, paske nèg yo pran tout sa ke w genyen nèt, valiz ou, tout bagay ou nèt, yo pran. Si w ap fè yon donmon, yo ka menm tire w. Donk, sa vle di, si ke w prè pou tout bagay sa yo, ou mèt pran wout la. Paske wout la, se yon chans li ye, swa w mouri, oubyen ou viv. Ebyen, misye arive mouri nan wout la. Epi ti pitit li avèk zanmi ki t avè l la. Zanmi ki t avè l la, la ti pitit la pou li, men li menm, li mouri nan wout la. Donk, lè pou wè kounye a la, se chen, se bèt bwa k ap manje, k ap manje chè li. Nèg la pa menm ka gen yon antèman nan forè sa a papa. Donk, ou menm ki ap reflechi pou al pran wout, reflechi byen, epi konnen ak kisa ou pral annafè. Paske, menm franchman, e mare pou yo ta mare m, pou yo ta lage m nan wout sa. Tèlman, mwen m pa gen ide, ni de prè ni de lwen, pou m ta al pran wout mwen menm. Donk, Genyen ki ale k reyisi, men genyen ki ale k mouri. Donk, depi bagay la gen yon ti pousantaj lanmò ladan l, li te mèt gen 0,00000000001% lanmò ladan, m pa pwale. Fò l gen 100% lavi. Donk, m ka mouri, men e pa lanmò sa yo m pral pran. Antouka, nou menm ki gen zanmi nou, frè nou, sè nou, ki gen pou pran wout oubyen ki ap pran wout, eseye ba yo ti videyo sa, pou yo ka konnen anba raje sa, kisa ki genyen ladan l. Konprann? Sa ki genyen ladan l. Gon mesye yo tire nan pye. Li fè 5 jou nan raje a, madanm ni t avè l. Pye a santi. Pye a santi paske zo a te soti. Donk, si se pa bon Bondye, moun sa yo mouri. Ni madanm nan, ni mesye a. Si se pa bon Bondye, yo mouri. Nouvèl sa yo vrèman tris. Se pa bon Bondye yo mouri paske se yon elikoptè ki vini ki wè moun yo anba raje a santi. Epi yo pran mesye a, yo mete l nan elikoptè a, epi ti dam nan al mete l nan kan refijye. Mesye a epi y al lopital avèk li. Li fè 2 mwa li pa wè mesye a. Mesye a t al pran swen. Se yon bagay tèt chaje k ap viv la. Nan chache lavi, bat pou nou pa detwi lavi. Kòm anpil moun m konnen ki mouri nan forè sa a deja. Men sèt fwa si se te, li te zanmi mwen, li te pwòch mwen. Donk ke m p ap janm bliye. Antouka pran prekosyon. Ou menm ki gen pou pran wout la, konnen kisa ke w ap fè. Ok, babay.